Kisa k kenbe yon relasyon long distans? Oh, poukisa kesyon sa? Gad yon tchanpan. M pa konprann, m pa ka poze w kesyon. M gen enterè m nan ou epi w ap vin di m poukisa m poze w kesyon, m pa ka poze w kesyon. Nan a kisa k kenbe w relasyon long distans? Chachou, kesyon w poze a, ou konn repons lan deja wi. Wè, m ta fè w yon sèl kout pwen nan figi w wi ti visye. Men mwen k te di w m pa t konn repons lan. Èske mwen k te di w m pa t konn repons lan? Se nan bouch ou m vle tande repons lan wi. E nan bouch ou m vle tande l. Ok Chachou. Yon relasyon long distans mache ak transfè souvan epi ti foto sexy. Èske mwen menm mwen pa fè travay pa m nan retou? Wi ou non? Èske mwen menm mwen pa fè travay pa m nan retou? Transfè souvan, èske m pa fè l? Wi, ou fè l. Poukisa ou menm, poukisa ou menm ou pa fè replik lan? Poukisa ou menm ou pa fè, sa vle di mwen k ap voye lajan souvan souvan, ou pran m pou yon ti sina, pa vre? Ou pran m pou, poukisa m pa ka gon foto sexy sou telefòn mwen? Poukisa m pa ka gon foto griyon sou telefòn mwen? Lè ta fè gon vye kilòt ponpon, omwen m ta gen nan galri m, poukisa m pa genyen l? Poukisa? Ok. Klike sou foto pwofil mwen an, epi di m sa w wè. On foto machin m wè sou pwofil ou, Naya. Se yon foto machin wi m wè sou pwofil ou. Ouvè pòt la antre vin fè foto a. Mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala. Oh, yeah, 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 yeah. Kasongo mbona wewe.